Bonjou, bonjou, lakonpani kreyòl, menm nou menm nan. Mwen soti nan kachèt mwen pou prezante yon mo pou ou an pèsòn, pou moun ki pa konnen mwen. Mwen se Michelange. Jodi a m deside pale an pèsòn, ke w wè vizaj mwen, ke w wè a kisa mwen sanble. Mwen vle pale avèk nou, mwen vle prezante mwen. Toudabò, ekskize m paske m pase yon bon ti moman ke mwen pa difize videyo pou m ankouraje nou, pou m pale avèk nou. Alò, chèn sa a, mwen kreye li pou nou k ap pale de Bondye, k ap evanjelize, ki vle pibliye, ki vle temwanye. Enben, men li, se chèn pou nou pale, pou nou echanje. Alò, kòm mwen di, non mwen se Michelange, m ap viv an Frans, paran mwen se Ayisyen. Premye kote yo te imigre se o Surinam. Donk, men mwen, m espere ke yon jou m ap kapab vwayaje pou m dekouvri peyi a. Paske m ap di w yon ti koze, pa jije m non, pa di ke sa pa ka fèt. M poko janm al Ayiti. Men pa kont, mwen di fòk mwen pale kreyòl la paske li enpòtan pou m konnèt rasin mwen, sous mwen. M kontan kreyòl, m kontan pale kreyòl. E sitou nan tan n ap viv la, nou gen bezwen pale plizyè lang pou kapab bay bòn nouvèl la. Alò, jodi a, m ap pale de yon sijè ki trè enpòtan. Jodi a, m ap pale de tout moun ki ta renmen konstwi, ki gen yon pwojè e ki di, o, se vre mwen gen pwojè a, men li konplike. Donk mwen di jodi a se sijè pwojè. Enben, mwen vin di yon bagay jodi a, se kenenpòt pwojè ou genyen, malgre kondisyon vi w, pa janm, pa janm kite pwojè sa. Si w konnen pwojè sa se yon bon pwojè, si w konnen ke Bondye kapab fè l pou ou, ke se volonte l, malgre sitiyasyon w, pa abandone rèv ou. Paske nou gen yon Bondye n ap sèvi, mezanmi, se yon Bondye ki kapab reyalize tout sòt de rèv. Paske li di nan pawòl li, sa ki enposib pou lòm, posib pou li. Se pou sa nou rele l Bondye enposib la. Donk, jodi a mwen vin pale avèk nou. Paske mwen menm, m ap di w, m se yon fanm, m tèlman pase nan lavi m. Lè m wè kote Bondye retire m, li vin mete m, on sèl plan, on sèl objektif mwen genyen, se viv selon volonte Bondye. Bon, w ap di, madanm sa a, kisa l gen pou l di de pwojè? Enben, mwen menm, mwen gen yon pwojè. Donk, vrèman, se vrèman moman ke vrèman ke m ap pataje avè w, paske m ta vle di w, sa fè lontan m ap chèche pèse, sa vle di kreye yon sosyete. E mwen rive nan yon faz ke m di, men Senyè, nan sitiyasyon m ye kounye a, gade mwen pa kapab twouve travay nan branch mwen etidye. Kòman m ap fè pou m kapab kreye antrepriz sa? Se yon antrepriz mwen te vle kreye depi 2000, bon, ban m di w, depi 2018. Ou wè sa fè lontan. Men, kisa k fè m vin deside releve? E m di fwa sa a, m ap akouche l. Fwa sa, fòk mwen fè l. Wi, fòk mwen fè l. Paske la, m santi se le moman. Se tan Bondye. Se tan Bondye. Paske moun ki konnèt, ki gen yon relasyon entim avèk Bondye kapab konprann sa m ap di a. Lè w wè Bondye ba w vizyon, li di w ale, ale. M ap di w, lè pou m al prepare, pou m al konpoze, m te di, oh, m pa fè l toutswit, m pa fè l nan tan sa, paske m pa pare, m tèlman gen tèlman de bagay ki vin pase nan vi m, m tèlman te twouve l tèlman bokou, tèlman anpil pou m jere. M di, Senyè, m p ap kapab, m pa prèt. Enben, mwen vin fè yon sonj, li di, ale. E m renmen lè Bondye ap pale konsa avè m, paske ki fè m di w sa, paske m konnen lè l voye m, si se li ki voye m, m pa ka echwe. Se pou sa, pwojè sa, pwojè sa, mezanmi, gen moun ki konnèt sa rele Vision Board. Enben, Vision Board la, se lè w gen pwojè, epi w fè yon plan, ou pe menm mete dat bitwa, nou di an franse dat bitwa, sa vle di yon tèm. Gen moun ki ka konnèt sa, sa vle di SMART, moun ki pale angle, sa vle di ke se yon pwojè ou genyen, ou gen yon vizyon, epi ou gen yon objektif pou atenn, e fòk pwojè a reyalis. Fòk pwojè a gen yon tan pou l kòmanse, gen yon tan pou l fini. Donk, ki pwojè Bondye pa kapab kreye? Lè m di w konsa fòk pwojè a reyalis. Men Bondye di w li kapab reyalize tout bagay. Enben pwojè sa mezanmi, mwen repran. Paske fwa sa, kòm pou m te di w pou konpoze, pou m t al konpoze nan egzamen, li te di m se te tan pou m ale, enben se menm jan se tan pou m fè l. Alò moun ki gen pwojè menm jan avè m, se tan pou leve, pou ale depousyere klasè sa kote w te mete tout ti imaj, tout plan ke w te fè pou kreye antrepriz la, se le moman pou al depousyere klasè sa, kaye sa, e pou di Senyè, men m mennen l devan w, wi, paske pou mwen l pa posib, men pou ou li posib. Mwen vle ankouraje yon moun jodi a, pa gen anyen ki enposib. Lè w wè se Bondye k ap travay avè w, lè w wè se Bondye k ap pale avè w, l ap ba ou yon vizyon, yon chemen pou swiv, lè l ba w manda, menm si w wè l difisil, menm si w wè kondisyon w ap viv la, men l tèlman kritik, ou di, a, m pa ni lajan, a, m pa menm gen kote pou m dòmi, se kay moun m ap dòmi, a, m pa byen, mwen malad. Fè Bondye konfyans. Pa gade nan kondisyon w ye mentnan, men eseye vizyalize, mete nan lespri w si Bondye di ke li kapab fèt, se paske l ap ba w kapasite pou fè l. Donk, pa janm bliye objektif Bondye ba ou, paske plan Bondye, pa gen pèsonn ki ka anpeche l fèt, men tou depan de ou menm. Paske nan Jan 11 vèsè 40, li di, si ou kwè, si ou kwè, hein? Kòm franse a di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Alò, si ou kwè vrèman sa Bondye di a, enben l ap fèt tout bon vre. Menm si zanmi pa kwè nan pwojè a akoz de kondisyon aktyèl ou, menm si fanmi w pa kwè, e wi, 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 m konnen l di, m konnen sa difisil. Mezanmi, si w konnen gen de nwit m pase, m devan liv mwen m ap revize, m konn ap kriye, m konn ap dedran dlo nan zye, m di Senyè kote l ap mennen m? Men sa la se ankò yon lòt istwa ke m ap gen, mwen si de mwen, mwen si de sa, ke. ke m ap gen opòtinite pou m pale de sijè sa. Bondye bon, Bondye li gran, li pwisan. Nenpòt plan ou genyen, ke Bondye pran plezi nan plan w. Lè w wè l vin pale avè w nan sonj, li di w se le moman, se moman sa pou aji. Pa mete l an difere non. Difere sa vle di pa mete l a pli ta, aji toutswit. Di Senyè, mete fwa m an aksyon, m ap avanse, men montre m. Montre m kòman pou m avanse. Mete m an koneksyon avèk moun. Gen de moun petèt yo konèt, yo konnen seri de pastè. Pa egzanp, m ap bay yon pastè, Apôtre Ivan Castano. Mete fwa w an aksyon. Paske lè w mete fwa w an aksyon, ou envite Bondye aji nan dosye a pou ou. Ou envite l pran dosye sa an chaj. Se pou sa m ap di w, avanse. Men travay. Toulejou, si w gen pou mete inè nan pwojè sa pou w enfòme w, pou chèche kontak, pou konn avèk ki moun w ap konekte w pou akonpanye w, pa fè l sèl non. Toujou eseye akonpanye. Twouve yon moun ki deja fè. Si se yon restoran, chèche yon moun ki deja kreye yon restoran pou konèt ki demach w ap fè, pou konèt ki pwen pozitif e ki pwen negatif. Si se avèk yon asosye w ap kreye, pou konèt ki avantaj, ki kòman pou monte dosye a, kòman pou, kòman di, kòman pou reyalize dokiman an, pou tout bagay kapab, pou ke si gen enkonvenyan, dezakò, pou kapab twouve rapidman yon solisyon pou pa mete antrepriz la nan difikilte. Donk se tout bagay sa yo pou prepare yo. Mezanmi, nou menm, nou menm kreyòl, nou kapab kwè nan nou. Paske nou se pitit Bondye, a pli fòte rezon ke n ap reyisi si nou envite Bondye nan zafè nou. Toujou mete Bondye nan zafè nou. Toujou, toujou. Se pou sa, mwen gen yon bagay m ap di, lè w wè, ou konn kondisyon, ou konn entimite w avèk Bondye, toujou bay dim ou, toujou sèvi Bondye, paske mwen menm se eksperyans, pwòp eksperyans pa m m ap pataje avèk nou. Paske mwen menm m vle ale jiskobou, e m vle nan kèlke mwa pou m kapab retounen menm jan m kòmanse jodi a, nou le 20, dimanch 20 oktòb 2024, ke yon jou konsa ankò ma vin chita la devan kamera pou m kapab di mezanmi, mwen fè l vre, mwen fè l, je l'ai fait, je l'ai réussi. Se pou sa m ap ankouraje moun, paske m konnen Bondye m nan pwisan. E m te vle pran gen yon premye kontak avèk nou menm. Sa fè m plezi pataje. E vrèman, fè m ti retou e pa jennen korije mwen, pa jennen ban mwen konsèy. Paske sa mwen vle se gen yon kontak fasil epi ke pou nou kapab pale, pou nou kapab kominike. E konsa, lè w ap fè kòmantè a, di m ki kote w ye, paske mwen m di w konsa mwen baze an Frans, mwen ne Surinam. Donk ou menm tou, lè w kite kòmantè, di mwen ki kote ou viv. Si w ap viv an Frans, Ayiti, Pòtoprens, nenpòt kèl vil nan Ayiti, ou fòk ou pataje l avè m pou nou kapab gen enfinite, pou nou kapab echanje. Donk, e sa m te gen pou m di jodi a, lè w gen yon pwojè, fokis sou pwojè a e fè Bondye konfyans. Lè w wè Bondye di w go, go! Pa mete an difere non, sa vle di a pli ta. Se mentnan, right now. Ale, mwen renmen w. Mwen swete w yon vrèman yon bon, bon, bon jounen. Epi mwen ka di w konsa, a trè vit, a byento. E se te yon mo pou ou. Ale jiskobou. Fè sa w gen pou fè a. Nan nenpòt sa w gen pou fè, mete Bondye an premye. Babay! Bonjou, bonjou lakonpani kreyòl, menm nou menm nan. Mwen soti nan kachèt mwen pou prezante yon mo pou ou an pèsòn. Pou moun ki pa konnen mwen, mwen se Michelange. Jodi a m deside pale an pèsòn, ke w wè vizaj mwen, ke w wè ak